bout, m about, mesye, fon kanpe la, fon kanpe. M sispèk ke mwen menm m ka mouri kite Friko. Fyèl mwen ka pete kite Friko. Men, nèg la e malad li malad wi. Nou pase tout kote wi mesye. Pa gon lopital nou pa pase non. Nou pase kay doktè mòn wi mesye. Oh nou pase, nou pase vre. Pa gon kote nou pa pase non. Nou fè doktè mòn, nou fè doktè lavil, nou fè doktè toupatou. Menm doktè a la kanpay nou fè wi mesye. Si nèg la se on bagay li te fè, se fyèl li k ap pete, ke fyèl li pete, mwen m pa ka mouri, m pa kapab, se pa mwen k pou mouri. Non, mwen m pa kapab mesye, m pa kapab ankò mesye. Tout lopital nèt wi mesye. Mesye, m poko mouri n ap fè diskisyon sou lavi m konsa. Non, mete w sou sa nan plas mwen. Talè mesye, ou wè pandan nou pase nan tout lopital, pandan nou la n ap pale a, gon lopital ki moute nan tèt mwen. E sèl li nou poko pase. Gen lopital nou pa pase avè w deja, Friko? Ki lopital? Men l poko gen non. Li pa egziste. Ou wè doktè sa yo mesye, se reparatè dè brèch yo ye. Se de moun Jezikri met la menm. Friko, sèlman 50 goud wi rete. Ou wè 50 goud sa l ka sove m. Bon, si nou al jwenn nèg sa yo, mesye. Friko fou, kounye a li fou nèt. Li fou. Mesye, e pa fou m fou. Nèg sa yo ranje tout selil wi. Yo pa gen bagay ou pote ba yo pou yo pa jwenn yon solisyon avè w non. Bon, nèg sa yo se bon doktè yo ye. Anben, mesye, Ki kote? M pa t ka pale. Ki bò lopital sa ye? Kòman l rele menm? Nou prale avè m, mesye. Ki bò nou ta renmen ba w lavi, nou pa ta renmen w mouri. Bon lopital li ye wi. Ki bò? Bò katedral. Men kaka!